Se plis yon plezi pou n gen avèk nou latis Pierre Jean. Pierre Jean, youn nan moun ki pase de prezantasyon nan kominote a. Pierre Jean, kòman nou ye? Èske tout bagay anfòm la frè mwen? Monchè n anfòm man, n anfòm e n ap salye tout moun k ap tande nou la e k ap gade nou tou hein. Wè, gen moun k ap gade nou la. Alò, monchè nou la man, sof ke gon vye grip la k ap ba nou pwoblèm brother. Ou ka wè sa. E bon, mèsi kanmenm pou efò ke w fè pou w ka mete w disponib pou nou malgre difikilte, malgre ti pwoblèm sante ke w gentan mansyone la a. M panse ke se dabò respè a, e sa vrèman fè nou plezi paske ou konnen ou gen yon gwoup moun k ap tann ou, ou konnen gen fanatik yo k ap tann ou, ki bezwen detay, e sitou pou moun ki sanse nan gran nò peyi a, ki ap swiv nou la atravè Radio Nirvana e osi live Facebook Samy One, e pou yo kapab plizoumwen gen detay yo avèk ou Pierre Jean. Bon, ou deja di m ke grip la bay ti pwoblèm, m espere ke sa jere trè vit pou ke ou kontinye sèvi kominote a, man. Yeah, yeah, bro. M espere sa tou. N ap pran ti remèd la, n ap pran ti te jenjanm nou, konprann? Bon bagay, bon bagay, bon bagay. An gwo Pierre Jean, nan moman sila nou konnen genyen anpil, anpil, sitou figi nan zafè mizik, anpil atis nou yo, yo deyò peyi a pa rapò a konjonkti la. Di nou non, Pierre Jean pou lenstan, Pierre Jean nan peyi a oubyen Pierre Jean deyò? Yeah, m Ayiti, m Ayiti man. M Ayiti m ap viv. M pa viv deyò peyi a. Se Ayiti m ap viv. M pase Etazini, pase m pase. M jis ale ki sa m ap regle la, m kouri tounen lakay mwen. Men pou lenstan. Just pase epi m vin lakay mwen Ayiti. Bon bagay frè mwen. Men nou konnen nan sitiyasyon difisil ke peyi a ap viv la, ou menm kòm atis, ou menm kòm moun an swa, kijan sa afekte w menm kòm atis e kòm moun tou, kòm sitwayen k ap viv nan peyi Dayiti? Bon, jan w di a, e kèlkeswa moun nan, wè sa m vle di w lan, li afekte w, ou pa bezwen atis, kèlkeswa nan domèn w ap evolye, e menm si w pa ap evolye nan yon domèn tou, li afekte w, piske men ou pa ka viv yon kote ou pa gen lapè. Wè sa m vle di w lan? E mwen menm, antanke Ayisyen, li afekte m, paske jodi a la, Ayiti, lè w di w Ayisyen, kèlkeswa nan peyi w ye, ou parèt yon jan lèd. Kèlkeswa kote w ye, ou parèt lèd. M gen enpresyon, bon, dèfwa m gen enpresyon gen kèk moun lè yo yon kote yo pè di se Ayisyen yo ye. Ki pa ka pa m nan, paske mwen m ap toujou fyè pou m di Ayisyen, kèlkeswa jan sa ye pou nou. So, sa vle di, man, li afekte m antanke moun, antanke Ayisyen, men antanke mizisyen tou l afekte m, piske w konnen ke e travay mwen fè, se ke li mande fòk gen stabilite. Li mande fòk gen stabilite, fòk gen sekirite, fòk moun ka alèz pou ka al enjoy, ou pa gen vi nocturne de nos jours. E menm nan konsomasyon mizik tou, li vin un petit peu difisil. Paske tèlman gen bagay ki okipe lespri moun yo menn. Ou wè sa m vle di w lan? So, ou gen dwa panse ke ou pral soti yon pwojè la, bim, epi w tande yon bagay pase nan peyi a, sa w tande a, pwojè w kraze. Ou wè sa m vle di w lan menn? Sitou sè dènye tan avèk evenman ki pase la nan peyi a, bon, ke m pa menm bezwen mansyone, gen kèk evenman ki vrèman regretab e ki pase nan peyi a e sè dènye tan ki ka, m ka di ki ka antrave yon pwojè ou ki ka kraze pwojè w menn. Donk, m panse ke antanke Ayisyen, li afekte m anpil, piske se peyi m, se lakay mwen, se la m ap viv, se la m rete, se la k ban m lavi. Antanke mizisyen tou, l afekte m anpil. Se sa, se yon konsta jeneralize ke l ye, tout moun kapab plizoumwen remake sa, sitiyasyon peyi a li menm li gen efè sou tout vi nasyonal la, e menm pou atis nou yo jeneralman, yo oblije anpil nan yo lage pye yo, paske bagay la pa fasil ditou pa bò isit. Men an gwo Pierre Jean, nou pa pral konplètman rete, jan w di la sa a deja afekte w sou sitiyasyon peyi a, men nou konnen responsablite pa w kòm atis se pwodui, se fè mizik, se fè moun yo plezi, pote sa k ap fè kè yo kontan. Men yon atis tankou Pierre Jean ki soti nan plato a, e pa la swit ki ta pral jwenn gwo fokis li, m kapab di premye gwo fokis ki te gen yon reyònman nasyonal e menm entènasyonal, se te apati de 2013, lè w te rive chanpyon Digicel Stars. Ou, m raple mwen nan peryòd sa, gen youn nan sòti yo, gen youn nan seyans yo, ou fè Lionel Benjamin kriye, menn. E sa se te youn nan moman makan, youn nan fè makan, pandan edisyon sa nan Digicel Stars. Pierre Jean vin gen yon gwo pòt ki louvri devan l. Men avan tou, kijan w te viv eksplwa sa menm? Kijan mwen te? Kijan w te viv eksplwa sa, rive chanpyon nan Digicel Stars pa rapò a anpil lòt konkiran ki te avè w la, kijan w te viv moman sa? Monchè, m te vrèman kontan, men, paske sa ki genyen, se ke lè w ap evolye o nivo Plato Santral, ou te yon atis depatman menm, si m ka di. Paske m panse alepòk m te yon atis ki te plis medyatize nan plato a. Men rès peyi a pa t vrèman konnen m. E m te di ke fò m jwenn yon fason pou m ka nasyonalize m. Wè sa m vle di w lan, e fè tout peyi a konn talan m. Epi m konn ap gade Digicel Stars, m te di ke bon, sa se youn nan pòt de sòti pou yon atis ki ta vle fè l koni atravè le peyi. E ou konnen ke moun Digicel yo, yo te mete bouche doub pou te fè ke show sa trè medyatize nan tout peyi a, right? Donk, m fè 3 zan ap prepare konkou a, paske m fè 3 zan ap eseye popilè nan depatman m nan, Plato Santral. E aprè 3 zan, bòdè m di, bon, nou pare pou n al nan Digicel Stars, e bòdè nou arive chanpyon, Plato a te avè nou. E pa sèlman Plato a. Donk, Plato a te avè nou nèt, Plato Santral, Laskawobas, Ench, Tomon, tout kote sa yo te avèk nou. Men, m panse ke nou te tèlman, tèlman ap byen pase nan konkou a, nou te vin konvenk lòt depatman yo, lòt vil yo pou yo te sipòte nou. Wè, wè, sa se enteresan. So, sa te vin fè ke kounye a nou te vin gen pa sèlman depatman nou an dèyè nou, se ke prèske tout Ayiti te vin kanpe dèyè nou. Donk, nou te vin chanpyon. M panse ke m te vrèman, m te vrèman, vrèman kontan paske lè m vin chanpyon Digicel Stars, se pa prim y ap ba ou a pou wè, men se plito exposure w jwenn nan. Ou wè sa m vle di w lan? Se piblisite yo fè pou ou, se jan ke ou vin koni atravè le peyi, lòt pwodisè wè w, lòt atis wè w, lòt moun vin konnen kisa k rele Pierre Jean, kounye a se pa sèlman nan Plato Santral. Paske avan tou ou te gentan chanpyon e nan konkou Mè FM t ap fè nan Plato a. Egzakteman, m te chanpyon Mè FM, Mè FM te fè yon bèl konkou ki rele Fè yo wè w, m te chanpyon ladan l. E se menm ekip sa, ekip Mè FM nan ki te e yo te gen studio, yo te di m ka vin anrejistre mizik, 3 mizik gratis nan studio, bagay sa yo. Yeah man. Donk te gen yon travay ki te fèt avan, avan m te chanpyon Digicel Stars. Men avan tou, Pierre Jean, apati de ki moman ou konvenk tèt ou pou di ke mwen se yon atis, mwen ka chante, ban mwen kenbe liy sa a pou ke m met tèt mwen deyò avè l? Apati de ki moman ou konvenk ou ke w se yon bon chantè, ou se yon chantè ou kapab fè karyè nan domèn sa a? Monchè, m ap onèt avè w menn. E sa m pral di a la, se pa pou me vante, men èske ou konnen ke defwa, se, mwen, pou mwen menm, se, m fèt pou sa. Mizik chwazi m, bro. Paske depi lè m timoun, m ap fè sa m ap fè a la. Depi lè m timoun. Kraze pwogram, se pa kounye a m ap fè bagay sa yo. M ap fè bagay sa yo depi lè m timoun legliz, menn. Depi lè m timoun legliz, bon, m pral di yon bagay, m te batè, m te batè legliz la. M te batè nan legliz mwen, m te batè koral, batè gwoup, m te chantè tou nan koral tou. So, depi piti, m ap fè sa m ap fè a. Donk, se yon bagay m konnen ke depi lè m piti, se li m t ap toujou fè paske m renmen l. Depi lè m timoun, m konnen m ap mizisyen, m ap chantè. Donk, si w poze m kesyon sa a, pou m ba w repons vrèman, ou mèt kwè m se depi piti m konnen m ap sa. Wè, waw. E ou kenbe l? Paske mwen renmen sa m ap fè a, m fèt pou sa m ap fè a. E sa k fè, bon, lè m sou stage, m alèz menn. Se kòmsi de rien n'était pou mwen. M alèz, m ap bouje, m konn kòman m jere piblik. So, se yon bagay m ap fè depi timoun. Donk, depi lè m piti, m konnen ke m ap chante. Bon bagay, sa montre ke e sa moun yo ap viv kounya la avèk Pierre Jean, se pa yon aza, se sitou yon abitid ki vin rete kòm yon dezyèm nati pou ou. E sa se a felisite menn, e nou espere ke nou pral kontinye dekouvri Pierre Jean la. E dayè ou gentan gen anpil bagay ke w bay moun yo. E depi 2014, n ap raple nou 2014, premye hit Pierre Jean, m kapab di, e m kapab di se debi karyè w tou de fason pwofesyonèl, se Mwen bezwen w fanm. Mwen bezwen w fanm, sa se premye hit la. Men kounye a la, de 1 an aprè Digicel Stars, ou pral sòti mizik sa ki se Mwen bezwen w fanm, lè la nou an 2014, 2014 tankou m di w, poukisa se an 2025 Pierre Jean nou pral jwenn yon premye albòm avè w? Monchè, m panse ke pa vrèman gon rezon, men m panse ke li te bezwen pou m te pran tan sa, gen plis matirite, travay plis, travay sou tèt mwen, travay sou art mwen an. Ou wè sa m vle di w lan? M panse ke gen sa ki rele bati yon fan base ki te sipoze fèt, right? Sa vle di fè moun konnen w pa sèlman atravè le peyi, men lòt bò dlo tou. Jodi an la a, brother, si w ap gade chif mwen, w ap wè ke m se yon moun ki trè stream deyò peyi a. Ok? So sa vle di, jodi an la a, brother, an 2025 lan, 11 an aprè karyè m, padon, sou 11 an de karyè, m lanse premye albòm mwen, m panse ke se moman an ki te rive. Men èske tou se, èske tou nou pa ka di, èske Pierre Jean nou pa ka di tou se akoz de anpil hit ke w fè pandan entèval sa tou, avan menm albòm ta sòti, paske gen anpil hit ki sòti menm. Se egzakteman sa, paske fò w te fè, fò w te prepare fan base ou menm, paske ou pa ka nèk fèk vin ou pral lage yon albòm bro, w ap kase dan w. Donk m panse ke fò w fè moun yo wè w anpil, fò w fè yo apresye w, fò w fè yo renmen w, fò w fè yo aksepte w, fò w fè yo renmen w, Fò w fè yo fanatik ou, paske se yon pwosesis li ye. Ou wè sa m bezwen nan bon. Jodi a la m di bon, m panse m prè, m ka lage albòm nan epi an 2025 nou lage l. Alò la, nou kapab di zafè hit tankou nou sot pale l la, ou se youn nan moun ki gen sa an kantite nan repètwa w, ou gen sa nan karyè w an kantite. E si nou raple nou la tou resaman, e sa gen kèlke zane, youn nan mizik ki katone, youn nan mizik ki konn yon siksè fou, sitou dan lentènasyonal, fò mwen presize, sitou dan lentènasyonal, paske m rann kont ke yon mizik tankou Shizat, se aprè li fin fè siksè l deyò peyi a, lòt milye yo, lòt atis, lòt peyi yo fin konsome l oubyen yo fin wè kijan li yo anbrase l, epi li pral vin retounen an Ayiti pou ke li fè gwo enpak pa l. Paske si m byen gade, se youn nan mizik, non sèlman streaming ki gen anpil chif, e tou se youn nan mizik, si n a pral pran yon platfòm tankou TikTok, ki gen youn nan mizik ayisyen ki gen plis challenge ki fèt sou li. Men, di nou non, siksè mizik sa, si ki se She's Hot, selon ou menm, kisa sekrè a ye menn? Kisa ki te fòmil lan ki bay siksè sa? Monchè, m panse ke m an avans. M se yon moun ki an avans nan sa m ap fè a, nan mizik. Lè m kòmanse fè konpa gouyad, brother, se pa bagay kounya, men. Konpa gouyad pa t ap menm ko pran tout anplè sa bò isit nan peyi nou. Pa bliye ke m pa kòmanse a Shizat nan konpa gouyad, m kòmanse avèk Apre Bal la. Wè. Avèk Ti Ansito. Yon mizik te. Yeah, ou konn Apre Bal la. So, m eseye teste Apre Bal la, m wè ki rezilta l ban mwen. M mache plis deyò toujou. E mwen, sa m te fè se fè ke mizik mwen travèse fwontyè, al fè lòt nasyon konnen l. Mwen, se te toujou sa m te vle, m pa t janm wè bagay yo sèlman pou lakay nou, men m te wè tou pou m al vann kilti nou deyò peyi a. Epi brother, m gentan di ok, men stil konpa ki pral mache anpil nan mond lan menn. Epi m di ok, ban m prepare yon dezyèm. Lè m soti Chizat, se pa nan ane sa m fè l non, se bagay m fè mit la wi bro. Se sa k fè m di w m an avans. Se bagay m fè mit la paske mwen m se gade m ap gade mache a. Ou gentan wè sa t ap vini. Kounya sa m fè brother? Yeah, sa m fè brother, mwen mete yon ti fransè ladan l, yon ti anglè, epi m di ann frape l. Frè, m pa kwè m kwè Bondye menn. M fè Chizat, m di m ap ret tann konn kisa l pral ban mwen. E l ban m rezilta m ap tann nan paske vin rive yon moman brother, prèske tout nasyon sou planèt la ap danse l. Ou konnen gen nasyon ki strik anpil, pa egzanp, lè w ap pran moun arab yo. Brother, gen nan arab yo ki strik menn. Brother, m ap gade arab k ap fè challenge, m ap gade azyatik k ap fè challenge. Dèfwa ou wè menn se afriken, dèfwa se ewopeyen, dèfwa se ameriken. Dèfwa, brother, se twoup de dans ki an inifòm k ap fè koregrafi, k ap montre moun danse. Bagay sa, se yon bagay fenomenal, brother. Donk, jan w di a menn, sekrè a se an avans m te an avans, se gade m ap gade, m ap swiv mache a. Men èske sa tou pa montre kèlke pa gon kredi Pierre Jean manke jwenn? Pa rapò a akonplisman oubyen pa rapò a enpak ke w fè deyò? Onètman, sa pa deranje m, paske men sa, men kòman m konprann bro. M pa pral tann moun ban m valè, ban m kredi, non. M bay tèt mwen valè. M konn sa m vo. Se sa k fè m pa janm ouvè kò m, m pa bat kò m. Ou wè, si w ap swiv brother. M se atis ki pa nan fè djòlè bat lestomak mwen, se mwen ki sesi, mwen ki sela. Poukisa? Paske m konn fòs la se nan mwen li ye, se mwen fòs la ye. M toujou kalm, m kite w ap bat kò w. Mwen, pran egzanp, pran 2 galon, pran yon galon vid, pran yon galon plen dlo pou wè, frape tou lè 2 pou wè kiyès k ap fè plis bri. Sa k vid la. Tono vid la fè plis bri. Galon vid la ap fè plis bri ke sa k plen dlo a. Ou la? An men brother, se mwen k fòs. Fòs la se mwen li ye bro, m toujou trankil, m kite w ap bat kò w epi m ap frape. W ap wè, lè yo lage chif mwen, w ap wè moun sezi kèt. Kòman misye fè ap stream konsa nan peyi sa yo, nan Endonezi, nan de peyi tankou Endonezi, m ap stream Kanada, yeah bro. E yo pa fake bro, se pa fake, e pa fake, e pa fake stream yo ye. Gade, nan peryòd sa, si te an 2025 lan menm sa te kòmanse, gen anpil moun ki te ka, gen anpil gwo dout wi. Oh wi, se pa rapò a avanse k ap fèt yo la. Yeah. Men se bagay, n ap fè bagay sa yo kèk tan menm. Si w al gade Spotify non brother. Nan etchenmay bro, m wè m byen presize pou ou, m ap pale avèk presizyon. Nan etchenmay Samy, pa gon moun ki gen chif nou non, chif Spotify nou, pa gon moun ki gen chif nou nan etchenmay. Non, si se pou sa Pierre Jean, e ou genyen l, e m panse ke reyònman konpa genyen la, ou kontribye ladann tou, m kapab di, an kèlke sòt, petèt gen de moun ki pa swiv sa. Men se si, se si, sa se yon verite. Mwen jounalis k ap, mwen jounalis k ap pale. Mwen konpa gen. Mwen jounalis k ap pale. Paske Samy, ou wè m p ap ba w manti menn. Rèv mwen se sa, fò non nou site nan konpa a pou kilti a, pou yo di wi, youn nan moun ki voye konpa, konpa ayisyen an ale. Paske bro, m p ap ba w manti. Samy, kòm ou di m ou konn gade TikTok, se yon bagay fenomenal. Non, anraje, anraje. E sa k fè, ou konn sa k ban m pwoblèm bro? Ou konn sa k ban m pwoblèm, se ke. Ayisyen pa vle kwè, pa ka kwè ke se nou ki gen sa, le fait que se yon ti Ayisyen ki, sa ban m pwoblèm, sa montre m nou redui nou, nou souzestime nou antanke Ayisyen. Yo pa kwè ke, gen moun ki di ke e pa vre non, men se fake wi. Gen moun ki di se fake, se pa mizik nou an vre, se just nou mete imaj yo, alòske se pa nou ki fè challenge, se moun ki fè challenge yo, nou nèk pran yo bro. Donk brother, al gade Spotify mwen w ap wè men, gade chif Shizat ki a 25 milyon, konbyen, 100 mil jodi a, swa 200 mil. Epi al gade Listener Monthly m aktyèlman la, m kwè ki a 376, 78 mil moun le mwa. Al gade pou wè. Ou konnen si yo pat bon Samy, ou konnen Spotify pa t ap tolere l menm pandan yon semèn. Non, non, yo pa t ap pran l nan men w. Te ka bay kèk jou, men aprè yo ta pral ramne w a lòd. Sa se si. Yo t ap gentan pran l ap ye. An gwo Pierre Jean, ou se youn nan atis, tankou nou di l, ki gen plis chif yo la a. Men èske sa otomatikman vle di mizik la li menm, li reponn, li ede w reponn a egzijans ou, oubyen li se reponn a egzijans ou menm dans la vie de chaque jour menm? Of course yes, se mizik ki jere bil, se mizik ki jere tout bagay nèt. E se mizik ki met kòb nan pòch mwen, mwen fò m di w m fè mizik pwofesyonèl baz, mizik biznis. M viv de stream mwen Samy. Bon bagay. Sa vle di kit pa gen pwogram gen pwogram, gras a Dye kòb ap antre nan pòch mwen. Bon bagay. Se mizik ki jere tout afè m brother, jere machin, jere kay, ou konprann, si m fè yon bagay bay mother a, jere vwayaj, lè m rive lòt bò fò m gen kòb nan pòch mwen. Se mizik ki jere tout afè m. Fò m manje, fò m abiye, fò m santi bon. E sa, mwen kwè se yon bèl motivasyon li ye pou jèn atis yo, pou jèn ki ap travay la, ki ap goumen. E m panse ke vizyon w li menm, tankou w te di l, ou te gentan an avans. E sa li menm, se sa ki bay rezilta sa jodi a la. Mentnan Pierre Jean, nou prale konsènan premye albòm ou, avèk 11 mizik sou li, e 11 ans de carrière déjà de façon professionnelle. E gen pwojè ki vini ane sa la avèk 20, 21 mizik, 22 mizik. Genyen ki gen 9, 10 mizik. Ou menm, ou chwazi jis milye a, ou chwazi 11 mizik. Èske gen yon rezon pou sa menm? Monchè, m panse ke yon ti devwa n ap voye moun yo fè, tcheke chif 11 pou yo konn sa l vle di, sa se yonn. Epi 11 an karyè, sou 11 an karyè, nou lanse 11 mizik, nou lage, nou kòmanse pwomosyon le 11, epi n lage albòm nan le 11, nou chwazi chif 11. Wow. Si m byen konprann, rien n'est fait, rien n'est fait au hasard. Kite l mache, monchè. Ou p ap dòmi, non. Pa foure m nan sa. Non, pa foure m nan sa. Ou p ap dòmi, man. Mentnan, albòm lan gen yon gwo tit, yon bèl tit ki se Chedòv. Poukisa Chedòv? Monchè, m panse ke, premyèman, m se yon pèfeksyonis, man. Dezyèmman, se t on challenge nou te bay tèt nou, man. Pou n te ka bay moun yo yon chedèv. Fò m di w ke non an vini avan albòm nan fini. Ok. Pwodisè m di m, bon, ou konnen, n ap rele albòm nan Chedèv. Wow. Une fwa ke nou rele albòm nan Chedèv, nou pa ka bay moun yo nenpòt travay, man. Nou pa ka ba yo nenpòt pwodui. Donk, si w al rele albòm nan chedèv, brother, epi w bay moun yo nenpòt bagay, ou konnen pak la kòman l ap ye, ou konnen y ap kouri dèyè w. Ouais, sa se sûr, sa se sûr. Ebyen, brother, nou te di moun yo n ap bay moun yo yon albòm, men fòk se yon chedèv pou l ye. E vrèman vre, san m p ap vante tèt mwen, Samy, ou ka wè, ou ka gade, ou ka tande, nou bay yon chedèv. E lè m al gade feedback yo, w ap tande m, brother? Lè m al gade feedback yo, moun yo di kèt. Misye rele albòm nan chedèv, li bay moun yo, li ba nou yon chedèv vrèman. Donk, brother, nou te vle challenge tèt nou, fòk nou te bay, nou bay albòm nan yon non, men fòk ke albòm nan à la hauteur. Vwala, brother. Ou sot di nou ke ou se yon pèfeksyonis, sètadi nan pwodiksyon ou toujou vle asire w ke ou bay le meilleur de ou ladan l. Samy, m pa tande w, talè, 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 m pa tande w non, Samy. Èske ou kopye m la pou lenstan? Ok, la m tande w. Yep. Ou sot di talè a ou se yon pèfeksyonis, sètadi ou mete le meilleur de ou menm, mete tout ou menm, tout nanm ou lòske w ap pwodui. Men, di nou non, pwosesis pwodiksyon ou, Pierre Jean, kijan sa ye? Èske ou se yon nèg ki jis swa tcheke yon beatmaker oubyen ou menm ou gen de moun ke w kolabore avèk yo, e sitou sou albòm sa a, se, kijan sa te ye menn pou n te rive pwodui yon albòm konsa? Kijan kolaborasyon yo te ye sou pwojè sa a? E, monchè, m travay ak diferan beatmaker, atis, paske sa ki gen, mwen, m di ke bon, m pa oblije fè tout bagay, paske gen nèg ki bon pase m, gen nèg ki fò menm jan avè m, gen nèg ki pi bon pase m. E, m panse ke travay avèk plizyè pwodiksyon p ap deranje. Konsa, m bezwen, okontrè, l ap pi bon pou evite monotoni. Paske pa bliye sèvo a, gon moman l rive l di w kèt, ba l on poz, li pa kapab ankò. So, kòman m travay menm, se ke mwen m fè baz yo, e paske sou laptop mwen, m just, ou konnen, m konn fè ti travay pa m tou sou laptop mwen. Epi m fredone mizik mwen, m fè baz la, epi M voye l ba yon beatmaker, konsa tou m gen dwa fè premye, m al nan studio m met vwa, just pou moun nan ka byen tande sa k ap fèt la, epi m voye l ba li. Genyen tou se mwen ki fè yo menm, genyen se mwen ki fè beat yo nèt. Pa egzanp, lè w ap pran mizik tankou Fantasme, lè w ap pran Aktris, lè w ap pran Sans Limite, se mwen ki fè beat sa yo de la tête aux pieds. Konsa m di w, donk travay la pa t difisil, se de, m travay, bon, m ka pwofite site kèk non, tankou Adams Beat, m travay avèk Aspen, m travay avèk Melo Pablo, Apache Diz, qui d'autre? Kiyès ankò? M travay avèk, yeah, m travay avèk beatmaker sa yo menm. M kwè Adams, Aspen, Melo, Pablo, mwen menm. M panse se moun sa yo ki travay sou, kòm beatmaker sou albòm nan. M travay ak gitaris tankou Wolfy Balde ki se nèg Laskawobas parèy mwen, ay frè m, nou te nan gwoup legliz ansanm. M travay avèk Edrice Germain, gitaris. M travay avèk Joe Keys ki se kibòdis kreyòl la. M travay avèk Oli ki se batè kreyòl la. Yeah, m panse sa avèk gwoup moun sa yo. Maestro David Dupont travay tou sou albòm nan. Maestro Nickenson Prud'homme travay sou albòm nan, nan mizik Sans Limite la. M travay avèk Eli Lapointe tou sou mizik Fantasme la. Bon bagay Pierre Jean, la a se yon pwodui fini, tankou non l mansyone l deja se chedèv e anpil moun kab remake se yon chedèv. Yon atis nan tranp Pierre Jean, nou se si e sèten gen anpil lòt atis nan kominote a ki prè pou kapab patisipe sou yon pwojè ke w genyen. E nou konnen gen plizyè, nou wè gen plizyè atis ki sou albòm ou an. Se kijan w te rive fè chwa sa yo menm pou te seleksyone moun sila yo pou patisipe sou pwojè sa? Bon, mwen, e lè w fè mizik la brother, le plus souvent ou gen dwa wè men ki stil atis ki prale avèk li. Ou wè sa m vle di w lan? So lè w fè mizik la, ou gen dwa wè kèk ou di shit, vibe sa se entèl ki ka ba w l jan w bezwen l sou mizik la e li kap ka byen chita. Ou wè sa m vle di w, pa egzanp mizik m fè avèk King Street la, ou gentan wè se misye ki te pou sou li, sa m fè a Fatima a tou menm jan an. So, li pa difisil, lè n chwazi atis yo, so, gen relasyon atis a atis, ou rele atis la, epi manadjè w avèk manadjè atis la yo pale, yo konkli, men kòman n ap fè l, men sa k ap fèt, epi osi senp ke sa. E pa vrèman gen twòp difikilte pou nou te jwenn atis yo pou nou te ka travay sou albòm nan. Ou wè sa m vle di w lan, se de moun ki trè, trè cool, ou wè sa m vle trè saj. Lè w ap pran moun tankou Fatima, King Street, se de moun ki trè, trè, trè cool. Donk, li pa t difisil pou nou. Mentnan, se sa ki pral mennen m. Curtis King tou, Curtis King ki Paris tou, misye se yon nèg ki trè cool, trè talentueux. Donk, pa t gen pyès difikilte pou nou te jwenn atis yo. Trè byen, Pierre Jean. E sa ki pral pouse nou a mande w sa a, nou konnen genyen Ti Joe, se youn nan moun ou genyen gwo bout kolaborasyon chizant la avè l. E nou raple n ke ou gen sanse 2 mizik, si m pa twonpe m la, avèk Ti Joe. Ou gen 2 mizik avèk Ti Joe, gen youn nan sou albòm nan. E men gen yon atis tankou Bijou ke ou menm tou ou te genyen, ou swa genyen anviwon 2 kolaborasyon avè l tou, si m pa twonpe m. Poukisa yon moun tankou Bijou pa t sou albòm sa a? Pou anyen, pou anyen. Onètman pou anyen. E petèt ke travay nou menm a Bijou te gen pou l fèt, li fèt, epi nou travay avèk lòt moun. So, m panse ke nou menm a Bijou, nou travay a Bijou ase, e, men pou pyès rezon l pa sou albòm nan. Se pa pou anyen, pa gen pyès rezon. Ok, trè byen, trè byen. Ou wè sa m bezwen la, wi? Pa gen pyès, pyès, pyès rezon. Nou travay a Bijou plizyè fwa, nou fè lòbèy ansanm, nou fè bèl mizik ansanm, epi nou chwazi fè albòm nan, nou pran kèk lòt figi. Ou wè sa m bezwen, lòt vwa. Osi senp ke sa. Pa gen pyès rezon. Bon bagay Pierre Jean. Anpil bèl mizik sou albòm nan. E ankò yon fwa nou konseye oubyen nou mande chak grenn moun pou al kontinye konsome e kontinye stream albòm Pierre Jean ki se Chef d'Oeuvre. Men gen yon kesyon ke ou te poze oubyen genyen yon rechèch ke w t ap fè depi nan debi karyè w, ou te di ke w bezwen fanm. Lè m ap tande Nivo lanmou sou albòm sa, mizik ki batize Nivo lanmou an, e ki ap di m pa konn kijan demen ap ye, si m pa twonpe m, menm si w avè m se si ke, men si w avè m se si ke l ap mye, ou se sèl moun ki rete viv avè m pandan ke m ap ye. E nou sonje nan mizik ki rele Mwen bezwen fanm nan, ou t ap di yon pawòl konsa, ou t ap chache yon fanm nan pwofil sa, yon fanm k ap respekte m, menm lè m nan foto, ki lè m bezwen fè love ki p ap ban m poto, ki p ap twonpe m ak nèg k ap woule oto, menm lè m pa ka fè l kado menm yon kawoutchou moto. Yow, èske se fanm sa w twouve atravè mizik sa menm ki se Nivo lanmou? Kòman? Èske ki sa? Èske se fanm sa ke w twouve ke w ap dekri la nan mizik Nivo lanmou an? Èske w konnen ke, brother, ou fè yon bèl remak la wi Samy man. Donk sa montre m ke w swiv, ou viv mizik yo man. Sa fè plezi monchè. Chapo ba. Monchè. Mèsi frè m. Samy m poko jwenn fanm nan non man pandan w ap di. Men, se apeprè, fanm sa, se de li m ap pale, se kòmsi m vin jwenn li nan mizik sa. Ou wè sa m vle di w la menm. So, sa vle di, jan m te di an, e gen de moun ki vin nan vi w sa, misye kòmsi ou potko, so, ou potko renmen menm. So, ou konprann? E moun sa, bò de moun sa, se moun pa w la, ou santi w byen, ou santi w konfòtab avè l, ou vire l, ou tounen l, se li menm li ye. So, se de moun sa m ap pale, paske, e, se pa tout moun non, bòdè, ki gen kè sa, papa. Ofri l machin pou l ret avè w pandan w apye. Menm. Se pa tout moun non. Menm. E sitou an 2025. Sitou nan moman n ap pale la. Afè w bon, afè w t ap bon. Ou ka panse w te mèt bò epi w gade nan kèk segonn ou pa menm arebò non. Ah, vwala! Ou wè w ap byen pale, ou pa menm arebò brother. Ou pa menm arebò. Yeah. Sa se youn nan mizik ke mwen menm mwen pran tan mwen pran san m pou m tande li paske mwen renmen travay ki fèt ladann nan. E mwen renmen sa w ap pwone a tou. Paske jiska prezan w ap pwone lanmou, sa vle di lanmou pur la, lanmou ki san artifis la, lanmou ki pa baze sou choz materyèl yo, menm si n konnen li bezwen sa tou, relasyon an bezwen sa, lanmou bezwen sa, men w ap fè, w ap pwomot sa, m twouve ke se enteresan paske e sijè sa yo anpil fwa moun yo pè, moun yo pè pale yo, paske yo estime ke se lè w pale de lanmou, lè w mete aspè sa yo ladann li demode, se yon bagay ki pase mòd, sa yo pa sou moun ankò. E m te byen kontan menn ou touche pwen sa atravè mizik sa menn. E gon lòt mizik ankò nou k ap eseye fè paralèl la avè l, ki se Aktris. Yow, a son tèt chaje. Mizik ki batize Aktris la, se mizik kote w ap pale de moun k ap fè sanblan. Tankou gon pawòl nan mizik la ki di si w pa gen gwo mato, pa pran fanm antiyèz. Yow, gade, gade. Men nou raple menm Pierre Jean kounye a la ki ap bay konsèy sa oubyen ki ap eseye alète tout nèg yo la pou di mesye atansyon fò n pridan, fò n gen, fòk gen, fòk gen koze, fòk gen bagay la. Se li menm ki te fè peye pote. Ki t ap di ke li. Yo man, men ki rapò vrèman, ki lyen ki gen antre 2 mizik sa? Èske se sa yo menn yo, se aparaman sa se reyalite Pierre Jean menn. Èske se sa? Mesye, yo di nou achte grès kakao. Jan gate, jan gate bagay la mesye. Monchè, non men, w ap di si sa se reyalite m bonè. Mande yo, Samy, mande yo. Non, aktris la move men. Yo. Gade, Samy, e, ou konnen ke bagay sa. Mwen wè ke ou nan bagay avèk yon moun, nou nan ak seksyèl, moun nan fè sanblan ke w ap fè yon bagay poutan se pa vrè. Li bò kote ni fi ni gason, pa egzanp, fi a gen dwa ap fè tout bagay, fè bri, fè sesi, fè sela, ou panse w ap byen pase. Epi aprè, nan kè l, l ap di, sa l sot regle la? Sa l ap fè la? Men se de menm ke pou ou menm gason, ou gen dwa par amour, ou fè ipokrizi a fi a tou wi, ou fè l santi ke l ap byen fè sa l ap fè a poutan li pa, e pa serye l ap fè w non. Sa m bezwen nan men. Wi, le pli souvan, dèfwa se enterè, se pou enterè dèfwa moun nan konn fè l, fi a gen dwa gen yon bagay li bezwen nan men w, li fè w santi ke w ap byen pase, ou wè sa m bezwen la, l ap ba w plezi a pandan ke l pa santi anyen, ou p ap fè anyen ki serye pou li. Ou wè sa m bezwen la, li oblije jwe wòl la byen, se sa k fè m rele mizik sa aktris. Ou wè sa m bezwen la menn. Alòske lè w fini ou gen dwa al pale sa nan baz frè. L al di w a, pa sot regle etan w ap fè, etan w ap fè l pèdi. Lè w okouran de sa menn, lè w okouran de sa ou ka rayi tèt ou wi. Egzakteman menn, se yon bagay ki trè kouran. Mwen menm, m se yon moun, m se yon atis ki oze sa wi. M chante reyalite. Ou wè sa m vle di w, ti bagay moun yo ap murmure, m tou gen yon ti fraz m di, et nous sommes ceux qui disent à voix haute ce que les autres murmurent. Donk se yon, m kapab sa. Ou wè sa m vle di w la, ti bagay moun yo ap di anba anba yo, konprann. Epi nou menm nou pale l nan mizik, osi senp ke sa, e sa menm. Chaje aktris ou konn sa. Ah, anpil, chaje. Sa, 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 Antouka, bon, mwen menm, fò m di yo ke, Samy, nou pa pè yo, nou pa pè yo. Gen sa, gen sa. Pierre Jean pare pou moun yo. Koze, mesye. Oh, n ap pè yo. Ok. Bon bagay men. M espere ke moun yo al tande mizik sa, se aktris. Mesye, e bon konsèy ki bay ladan, bon konsèy. On nèg de pridan. On nèg jere, e jere tèt ou byen. E pridan. On nèg se pridan paske mizik sa se e bon konsèy ki bay ladan. E bon konsèy, m panse konsèy sa yo men yo valab pou tout jenn gason. Mesye, jere tèt nou. Jan gate bagay la mesye nan menm. M te tou rele mizik la grès kakao. Antretan, Pierre Jean, nou sonje peye pote a, men se te yon rabòday miskle, men. Men poukisa m pa santi vrèman gen rabòday sou albòm sa? Monchè, yon bèl kesyon w poze la, Samy. W ap sonje ke dènyèman n te lage yon rabòday pou n te tiye tan an, paske albòm nan te an preparasyon toujou. Men nou pa mete l sou albòm nan. Sa ki gen, men nou te vle bay albòm nan yon idantite. Nou pa t vle mete twòp tandans ladan l, met sa, nou met sa, nou met sa, nou met sa. Lè w ap tande albòm nan, ou di kèt, se a ki tandans, ki vrèman tandans ki plis repete sou albòm nan. Nou te vle ba l yon tandans, yon grenn tandans pou kont li. Donk nou ba li konpa. W ap wè nou mete kèk ti afwo men se plis konpa. Donk si w ap tande, si w ap tande albòm nan, w ap di kèt sa se yon albòm konpa. Donk nou te chwazi pa mete ni amapiano, ni twòp bagay rabòday, donk nou te just fè l konsa. Wè sa m di w lan, plis konpa epi kèl yon ti afwo. Vwala. E sa kontinye montre nivo polivalans ou, sa kontinye montre ke ou ka fè prèske tout tandans yo, e gen plizyè nan yo ke w fè e tout moun remake ke ou fè yo byen, men se a felisite. Men pou lenstan, albòm lan sòti depi kèlke jou la, Pierre Jean, ki nivo satisfaksyon an ye? Bon, onètman, m satisfè men m pa two paske sa ki vin genyen menn. Gen albòm, depi lè l lage li tou mache. Gen albòm tou, se apre yon tan ou pral wè dega albòm sa pral fè. Gen albòm tou ki lage nan yon peryòd kote ke gen de evenman ki travèse peryòd la ki vin yon ti jan ralanti l sou kous li. M panse ke albòm mwen an, nan peryòd la li lage a, sa ka fè l pran ti tan avan l fè dega a. Men ce n'est qu'une question de temps Samy. L ap fè l. Èvè Jean. Men ou pa pè sa ki gen yo la kòm zen, tankou sa w di, paske se de eleman ki ka eklabouse nenpòt bon pwodui ke w genyen, e sitou zen ki gen sou entènèt la, nude yon enfliyansez ka pran lari la, epi sa w tande a, yo bliye oubyen moun yo pa fokis sou yon pwojè ki sòti ki gen anpil potansyèl. Yon senp zen antre 2 moun ki te ansanm la ki separe, sa kab sifi pou kreye yon skandal epi gon fokis ke pwodui pa w la ou te pran tan, ou te pran san w lan, li pèdi fokis la pandan peryòd sa. E ou menm, ou plizoumwen, ou pa gen okenn enkyetid non pa rapò a tout toyboy ki gen yo la moman an? Samy, M byen kontan w mansyone sa. Kounye a la Samy, travay pa w la fò l fèt antanke medya, fò w kòmanse pale ak medya yo kounye a. Paske n ap detwi mizik nou, n ap detwi kilti nou san nou pa rann nou kont. Kòman w konprann Samy, ou prime yon zen sou yon œuvre d'art? Eksplike m sa. Non, se absurdité total. Kòman w konprann w ap medyatize yon zen, w ap medyatize yon zen paske se li ki ba w, kòman m pa konnen, plis bagay, plis kòb. Gen plis trafik ladan l. W ap medyatize l sou yon Èske w la? Èske w konprann sa m ap di w la, Samy? Donk, mwen se ou menm antanke medya ki wè sa konsa, Samy, fò w fè travay pa w la, fò w pale avèk moun yo, fò w pale ak medya yo. Paske si se konsa n ap kontinye, l ap kraze nou, l ap detwi nou san nou pa rann nou kont, l ap kraze kilti nou, l ap kraze yon pakèt bagay, l ap kraze atis nou yo, l ap kraze mizik nou. Paske, Samy, Nickenson te di bagay sa a. On bagay, on bagay, bon, m pa byen mansyone sa l te di a, men kanè ke pran yon, pran entènèt la pou l epi l kraze yon albòm. But mwen menm m pa pè sa paske mwen m gen lòt estrateji pa m. Se marketing mwen pa sèlman rezime a Ayiti frè. Non. Menm pou blag m pap fè yon erè konsa. Bon bagay. Non non non. Mizik non mwen, mizik non mwen. Marketing mwen pa rezime a Ayiti sèlman bro. Sa m ap chèche a, m ap chèche lòt bagay ke m pa menm byen mansyone la nan emisyon an la Samy. Bon bagay. Donk sa w di a li toutafè vrè, men gras a Dye nou pa gen anyen nou pè la nan moman baz. E albòm nan ap fè sa pou l fè a, èvè Jan. Mentnan, nouvèl etap la Pierre Jean, nou raple nou pandan plizyè fwa la, nou wè ou avèk yon, avèk plizyè mizisyen ki akonpanye ou. Nou kapab pase pou moman sa la, èske aprè sòti albòm sa, nou pral jwenn Pierre Jean avèk yon full band oubyen w ap toujou kenbe menm fòma a? E paske m panse Pierre Jean pare pou efektye toune pou lenstan avèk nouvèl albòm sa k sòti. Èske n ap jwenn ou avèk band a fòma redwi a oubyen n ap jwenn ou full band byento? Monchè, pou kesyon toune menn, m pa vrèman sou toune non. M plis fokis sou pwomosyon an la, a tèl pwen wè m ap pale avè w la Samy. Paske fò m pale ak medya yo, nou te vle pran yon ti tan avan, epi aprè sa pou n pale ak tout medya. Donk m kòmanse avèk ou la, m gen lòt medya k ap tann mwen. E nou fòse pran yon 4 ou 5 grenn pwogram pou desanm nan. Nou fòse wi paske nou pa t vle jwe. Fòse. Nou refize tout lòt yo nèt. Tout lòt yo nèt. Anpil moun plenyen, yo plenyen, nou refize tout lòt pwogram yo, nou pran apèn 4 ou 5. Ou wè sa m vle di w lan? Donk m pa byen di w konnen desanm. Moun yo ta pral kenbe m nan gòj prèske chak jou pou m t ap jwe. Men non, m pa fè l konsa. Paske se pwomosyon m ap fè, m pa gen foli jwe. Pou kesyon Ben, ou konnen Samy, nou gen kèk jou la n ap jwe ak mizisyen. Nou gen plis ke 1 an depi n ap jwe ak mizisyen la. Donk, y ap gen lè de fòma, de fòma yo, e mizisyen e DJ, depandaman de pwogram nan, depandaman de kachè a, ou sa m vle di w lan. Men jiska prezan, ou konte kenbe benn nan, nan fòma redwi ke li ye a, e ou poko konte elaji kad la. Exact, fòma redwi, yes. Ok, ok. E fòma redwi, 4 mizisyen, on batè, on kibòdis, on basis, on gitaris, epi DJ Roger kanpe nan djaz la. Done. Bon bagay Pierre Jean. Bon nou pral kite w ale men nou pa ka kenbe w plis e men an giz de konklizyon kite m mande w sa, nou konnen gen anpil pwodui, anpil albòm ki sòti pandan entèval sa. Èske w gen chans tande nan yo deja? Monchè mwen tande mwen tande yo men m pa tande tout mizik yo ladan yo paske gen nan albòm yo ki gen anpil mizik mwen tande kèk mizik men tout albòm yo bèl moun yo fè trè trè bèl travay e m swete yo siksè tou men albòm moman an se l'album des albums ki se chef d'oeuvre. Chef d'oeuvre. Bon bagay. Alò. Yeah, pi bèl album ki soti a se Chef d'oeuvre. Chef d'oeuvre li ye nan moman an la a. M espere ke moun yo pral kontinye al stream epi bon, album lan disponib partou, nou konnen sa deja. Pierre Jean, Pierre Jean di nou sa, li pa ka fè bagay yo a demi. E pou mwen sa la an 2025, yon atis pa ka pwodui pou te di m se e jis lage l la pou les amis de YouTube et TikTok. Non, non, li pa t ap ka konsa ditou paske Pierre Jean di se mizik biznis ke l ap fè. E sa li vrèman trè enpòtan. Si ta va gon konsèy pou jèn atis yo la Pierre Jean pa rapò a konpleksite ki gen nan biznis lan la, pa ka gen twòp emèjans pa rapò a konfigirasyon biznis la, se kisa l t ap ye an giz de konsèy? M panse ke premye bagay la se smart pou yo smart epi mete disiplin. Disiplin nan enpòtan paske mwen menm jodi a la menn si m pa t yon atis ki te disipline m pa t la ankò. M pa t la. M panse ke mete disiplin epi travay smart. Sa li vrèman enpòtan. Lè m di travay smart, setadi e pa nèg ki fè mizik la lage l sou YouTube. Non li p ap janm sa. Bat pou gon ekip ki akonpanye w, bat pou sou platfòm yo fòk ou prezan sou platfòm yo, wè sa m vle di w la? Sètadi fòk kèlkeswa moun nan nèk ekri non pou mizik ou monte. Paske mwen menm se sa m fè brother. Lè w wè mizik m ap stream apa e partout dans le monde, se pa yon aza bro. Donk fò w travay smart, fè mizik pwofesyonèl, mizik biznis, epi mete disiplin, epi pou w avanse menn. Osi senp wi, depi w gen talan. Yo pa ka bare talan sa non. Bon bagay Pierre Jean, monchè se te yon plezi, nou fè yon bèl konvèsasyon menn, e m byen kontan moman sa a. E nou espere ke byento n ap gen pou nou pale ankò pou n sitou gade bilan yo, paske nou poko ka nan fè evalyasyon pou lenstan. E nou espere ke byento n ap gen chans pou nou pale. E nou swete wè w Okap ankò paske m sonje m te wè w Okap nan Lakay Ba Restoran te vin pèfòme. Nou espere ke byento nou jwenn Pierre Jean ankò dans le nord du pays. Monchè mèsi Samy, pardon, mèsi. E n ap remèsye radyo a ki ba nou chans pou n pale e nan bèl platfòm sa a. N ap di moun yo ke albòm nan disponib sou tout platfòm yo e al achte l se fason sa w ka sipòte atis ou, si w renmen atis ou, se fason sa w ka al sipòte yo, sipòte mizik nou, sipòte atis ayisyen. So albòm nan disponib tout kote e n ap di moun yo ke videyo Fantas la li soti deja, li sou YouTube mwen, Fantas li sou YouTube Pierre Jean, e just monte sou Pierre Jean Haiti sou YouTube epi n ap wè videyo a. Donk n ap di moun yo kontinye, gen videyo k pral soti toujou sou albòm nan, e sa se kòmansman an. N ap di moun yo ke gen nenpòt 2 videyo ou 3 m kwè, 2, gen 2 videyo ki pare ankò, moun yo pral jwenn byento. So Samy mèsi, mèsi anpil e ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti. Big Bang, bon bagay Pierre Jean, se t on plezi. N espere ke chedèv li menm l ap kontinye fè chemen l, l ap kontinye fè siksè a. E jan atant yo ye deja, nou espere ke yo konble konplètman. Medam, mesye, se sa nou t ap sitou pale avèk Pierre Jean Milien ki se artis ki ap evolye nan milye a depi yon bon bout tan, 11 an de karyè, li kouwone li la avèk yon albòm ki batize, albòm sila ki batize Chef d'Oeuvre, se albòm ki disponib partou. M espere ke nou pral konsome li, nou pral kontinye e konsome li. E nou kwè ke albòm sila li menm li gen ase deleman eleman enpòtan, enteresan ladan l pou nou menm ki ap swiv, pou n kapab jwenn bagay pou nou kale kò nou la. Nou ka jwenn bagay pou nou ouvè kò nou, medam, mesye.